Se yon gran plezi pou nou, pou tout piblik la aswè a, nèspa? Pou tout piblik la aswè a, pou n akeyi w nan emisyon Top Jenès nou an. Wè, wè. Gen anpil bagay ke piblik la ta renmen konnen sou ou. Premyèman, pi gran kesyon m ta renmen poze w la, kote wa non Koupe Kloure a soti? Ebyen, gen anpil moun la ki konnen trè byen kote non Koupe a soti. Donk m ap bay yon ti moso ladan l, m pa byen bay tout, paske tout moun la konnen kote Koupe a soti. Alò, Koupe a, se nan foutbòl yo ban mwen l. Donk, m te nan Barakadi, aprè m vin fòme Lèg Nwa, m vin nan Lèg Nwa, epi yo rele m Koupe Kloure. Donk, ou konnen, Ayisyen, lè Ayisyen ap ba w ti non, bagay sa yo. Kan koulye a la, yo vle chanje non mwen, yo vle rele m Papa. Ah, bon, dakò. Alò, èske depi lè w t ap jwe foutbòl ou te chante? E depi epòk sa ou te toujou nan chante oubyen se apre foutbòl la, lè w vin lage foutbòl la, ou kòmanse chante? Non, paske m te prevwa anpil bagay. Paske m te panse yon lè foutbòl la gen pou al kite m. Donk avan l kite mwen, m demare devan, m pran devan. Bon, di m yon ti moman, e ki lè w kite foutbòl la egzakteman? Ebyen, m kite foutbòl an 56. Fen 56, m antre an 55. Ah, se a se moman la ke w rantre nan chante a. Èske w pi renmen vi chantè a ke vi foutbolè a? Ebyen, lè w byen reflechi, tou de bon wi. Men koulye a m santi m pi alèz. Paske la m pap pran kout pye, m pap tonbe, yon seri de bagay. Donk se ou ki konpoze tout chante òkès la non? Èske gen kèk lòt moun ki konpoze avè w? Wi, nou nan djaz la la, nou gen mwen menm, Assad e Daniel Dassé. Donk, di m yon ti bagay, èske w gen kèk pwojè, kèk plak, kèk bèl bal ke ou pral frape la pandan semèn nan oubyen dans l'avenir, ki pwojè ou gen pou lavni? Ebyen pwojè nou gen la, kòm koulye a nou gon dènye plak la k fèk sòti, donk n ap kite yon ti lè pase sou li, n ap kite l vin yon ti jan. Alò gen moun k ap mande a kisa n ap parèt ankò? E sa k pou parèt la l deja la deja. Donk m gen dwa ba nou non an? Ebyen sa k pral parèt aprè sa, se yon kesyon de pinèz. Bien, nous remercions le Roi Coupé, nous vous demandons.